bonswa tout moun, kòman nou ye? Kounye a prèske chak vandredi OIM fè sa tounen yon koutim kote yo pibliye dat pou ke kèk moun ki te gen randevou pou ane 2020 an, men ki pat rive al depoze akoz de kriz kowonaviris lan, pou yo kapab kounye a al depoze nan OIM. Ke se yon moun ki ta pral depoze pou demand viza imanitè oubyen pou demand viza regwoupman familyal, se menm dat sa yo ke yo pibliye pou yo. Donk, tout moun ki te gen randevou nan mwa mas yo, OIM deja sèvi yo nan 2 semèn ki sot pase an, e jiska demen se vle ki ap 27 lan, gen kèk grenn moun ke yo gen pou yo sèvi toujou. Kounye a yo pati avèk moun ki te gen randevou ane pase apati 6 avril pou rive jiska 20 avril. Si w te gen randevou nan dat 6 oubyen 7 avril 2020 an, ou gen pou al depoze lendi ki ap premye mas 2021 an. Si w te gen randevou 8 avèk 9 avril, ou gen pou al depoze 2 mas 2021 an. Si w te gen randevou 13, 14 avril, ou pral depoze 3 mas 2021. Si w te gen randevou 15, 16 avril, ou pral depoze 4 mas 2021 an la. E si w te gen randevou nan entèval 17 pou rive 20 avril, sa vle di 17, 18, 19 oubyen 20 avril, nenpòt nan dat sa yo, w ap gen pou al depoze 5 mas 2021 an. Pa bliye OIM raple nou, fò tout moun prezante avèk dosye an konplè, fò gen tout dokiman yo mande yo, e nan ka yon moun ki deja depase 18 an, ou oblije genyen kazye jidisyè pou ke w al depoze demand viza Brezil la. Anplis de tout lòt dokiman ke w konnen ke w te dwe deja genyen, e pa bliye, fòk paspò w la rete plis ke 6 mwa sou li avan l ekspire pou ke w kapab depoze. Nan semèn sa mwen jwenn plizyè moun k ap ekri m, Jonas, viza m ap ekspire 5 mas, viza m ap ekspire 8 mas, kisa k ka fèt pou mwen, èske p ap gen vòl? Malerezman, nou konnen ke gen yon vòl ki te dekole yè, ki se te 25 fevriye an, ki rive Brezil maten an, e pwochen vòl ki ap genyen an, li ap fèt aprè 10 mas. Sa vle di yon moun ki gen viza k ap ekspire 8 mas, se si ke w deja pèdi viza sa, si w pa ta gen opsyon pase yon lòt kote. Sa rive poukisa? Anpil fwa gen de moun ki di m ap gade kisa k ka genyen kòm opsyon, m ap swiv toujou. Si jodi an ou gen yon viza Brezil nan men w, nenpòt dat ekspirasyon an, mwen pa konseye w rete chita gade, depi gen vòl lan ou gen mwayen pou w vwayaje, pwofite fè sa, paske w pa konnen kòman pi devan kapab ye. Nou gen yon vòl ki pwograme nan moman la pou 23 mas, Ayiti, Campinas, oubyen Campinas, Ayiti pou yon moun ki ta vle ale Ayiti, deja kontakte NTC Viagens nan nimewo ki ap pase nan ekran kounya pou w kapab rezève plas pa w la. Se ap yon plezi pou nou pou n kapab genyen w sou vòl sa, pou n kapab ede w vwayaje, ede w rantre Brezil pou ke ou pa pèdi viza sa. Si w gen rezidans Ayiti tou ki valid ou kapab vwayaje avèk nou san pwoblèm. Mèsi anpil dèske w te gade videyo an jiske la, si w poko abòne avèk chanèl lan pa bliye pwofite fè sa, si w te deja fè sa, mèsi anpil e pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w yon fanmi w ou pa janm konnen li kapab te gen yon randevou ane pase e l pa konnen si OIM pibliye nouvo dat sa pou ke l kapab al depoze. Se te Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo.